Gen de grenn, youn mwen, youn pou ou. Ya? Ou dakò? Bonjou, bonswa zanmi m yo. Jodi a mwen vini avèk yon bèl ti videyo pou ou. Videyo jodi a ki ap yon ti prank. Mwen pral fè yon ti prank sou Vani. Vani soti deyò la, al ranmase rad ki te nan solèy. Mwen di banm pwofite okazyon an pou m prank li. E anvan nou kòmanse n ap di w mèsi paske ou abòne avèk chanèl lan. Ou menm tou byenvni sou chanèl lan. Ou menm ki fèk abòne. E nou di w mèsi paske ou toujou gade videyo nou yo. E gade l de kòmansman jiska lafen. Ann al swiv sa k pral pase, kòman Vani pral reyaji. Guys, Vani pral vini kounya. Ann al swiv pou mwen, ann al swiv. Deyò a fè frèt. Deyò a fè frèt lan cheri. Ou soti avèk bagay rad manch long sa ou di deyò a fè frèt? Konn fredi ap antre men. Fredi ap antre. Cheri men kot frèt lan? Ay! Kot telefòn mwen an? Men l la menm. Vani te rele w wi. Li te rele m. Ya kounya voye mesaj pou ou? M pral fè kafe, w ap bwè kafe? Oh cheri, kafe. Ou pa konn kafe le maten yo fè sa men. Kafe le maten? Kote w jwenn nan bagay sa? Kafe le maten yo fè sa? Cheri, le maten yo fè kafe. Poukisa w pa fè kafe a? Ou konn lè m fè m bwè kafe. Sa vle di sèl kafe ki ka chofe w a wi. W ap chofe m? Ha, se ap chofe w non. Non cheri, men kòmsi, poukisa e mwen ki pou chofe w non men. Kòmsi ban m di w, gen yon pakèt bagay kòmsi ki ka chofe w san se pa mwen menm oubyen se pa kafe menm. Ebyen ok, m pral antre anba lenn mwen talè. Anba lenn? Poukisa anba lenn ou pral? Kòmsi w ap pran bagay pou chofe kò w menm, pou chofe san w. M pral fè te. W ap bwè te? Non, non. Non cheri. Kleren? E si m ofri w? W ap bwè? Kleren? Non cheri. Ban m yon ti wonm pandan w di sa. Pran yon brikè mwen la souple. Sa pou fè brikè a? Pran brikè mwen bebe. Sa pou fè? E si m ba w bagay nou limen fou an, m ba w brikè la. Ok, mwen kite l, mwen kite l. M jwenn brikè. Ou te sere l, m pa jwenn li. Mwen jwenn li, mwen jwenn li. Vin nan. Sa pou fè? Kisa, ou pa di w bezwen bagay pou cho men? Men wi. W ap bwè wonm? M ap fimen sa, epi m ap ba w, m ap pran demi la, m ap ba w demi. Genlè e pou tout bon. On sigarèt cheri, ki pou sa w etone pou sa? Ban m pran sant li m wè. Non oh. Bon konn on sigarèt w ap etone men premye fwa w wè sigarèt cheri. Ou pa konnen moun fimen l, ou just fimen l lè w anvi fimen l, ou just fimen l lè w frèt l ap fè w cho. Se sa k fè m chwazi di w ann fimen l, li pi senp ke w al fè kafe, sal vèso men sa pa vèso l ap sal. Kote w jwenn bagay sa a? Kòman kote w jwenn li an cheri? Papa m p ap travay non kòm il fo non. Pa m bay konpayi sigarèt isi cheri. Ban m wè, ban m wè. M just achte l men. Kisa m pral ba w wè a? On fo l ye. Kòman fo a? Sa e fo? Sa e fo? Sa pou fè? Pou fimen? Pou nou fimen men. Mwen menm. Okontrè, okontrè. Gen de grenn. Youn mwen, youn pou ou. Ya? Ou dakò? Si w lè w dakò a fè m konnen m a ba w youn. Youn mwen, youn pou ou. Youn pou mwen, youn pou ou. Stanley. Ki, Stanley, ki? Men cheri, kisa, fimen yon sigarèt pa yon defo, cheri. Jis ou te frèt, ou just di m cheri ou frèt, ou di m pou m chofe w, m di sa pa yon solisyon, ou just di m, W ap bwè kleren, m di w non, ou di w pral anba dra, m di w non, m just yon sigarèt ki pi senp. Oh, ok. W ap fimen? Ok. Ban mwen li. Just di m, w ap bwè kleren, m di w non, ou di w pral anba dra, m di w non, m just yon sigarèt ki pi senp. Oh, ok. W ap fimen? Ok. Ban mwen li. M te anvi fimen. Ah, ou te anvi fimen epi ou t ap di sa? Ou te anvi fimen, ou pa t di sa? Men poukisa ou pa t di m sa? Poukisa e sigarèt e kleren ou t ap di? Poukisa e kleren ou t ap di konsa? Non, gen kleren la nou konn bwè yon ti gout defwa. Men sigarèt la nou pa konn abitye achte. Ou aksepte serye? Wi. Kòmsi w ap fimen youn, m ap fimen youn? Oubyen? Oubyen n ap fimen youn, pita n ap fimen lòt la. N ap fimen youn a nou de. Ok, n ap fimen youn a nou de, pita n ap fimen lòt la. Ban m limen pou ou. Poukisa ou pou limen? M pa pou limen? Ebyen, e pa premye fwa, e pa premye fwa m pral fimen non cheri. Ebyen, limen. Limen non. Poukisa? Bon, bat cheri, avanse men. Ou prè? M prè, limen l. M ap fimen vre. Ban m youn pou m fimen. M te anvi fimen, m pa t janm vle di w sa, m panse ou pa t ap dakò. M panse ou pa t ap dakò si m te di w ann fimen yon jou, m panse ou pa t ap dakò. Ah, bon, m vin a ide a, epi ou kòmanse montre ou t ap fè Ban m al pran ti kleren. M pral pran ti kleren. L ap pi bon. M pral pran ti kleren epi tou n ap bwè, n ap fimen. Tande? Oh! Ou wè depi sou sa pase m. Pran yon lòt vè. Oh, bon, ou menm k ap travay, m just gen sigarèt, men al pran lòt vè. Pran lòt vè. Al pran lòt vè ou menm. Kòman nou pral pran la? Sa w ap chache la? Pran lòt vè pou mwen. Al pran, cheri. Poukisa nou pral pran? Ok, ban m pran lòt. Li sou sa pase m. W ap bwè l a glas? Oubyen n ap pran ji? W ap bwè l sèk oubyen w ap bwè l a glas? Cheri, kòman w vle l ou menm? M vle l sèk, m pa vle l E sigarèt la, kòman w vle l? W ap ban m youn, w ap pran youn. Epi nou p ap kite youn pou pita. Nou kite pou pita? M vle youn pou kont mwen. E wi? Ebyen ok. Chòl ou cho konsa? M vle youn! Ah, ou vle youn? M pa t janm fè l. M just vle fè l. M just vle fè l? Wi. Ebyen, pa jodi a n ap fè l. Videyo sa, ou wè, s on ti, cheri. Ou pa m bwè kleren an? S on ti prank. Prank? E m prank ou tou, wi. Kòman? Paske m te wè kamera. Kote kamera? Kote ou mete kamera, m te wè l. Ki bò? Kote ou mete l la? Ki bò? Kot kamera? Kot kamera? Montre kamera? Montre kamera? Ya, montre kamera. Ok. Fè ti bo a avan, m ap montre kamera. Ah! Ou wè kamera? W ap prank mwen. Granm maten sa, w ap prank mwen. Ha. W ap prank mwen? Ah, e sa k fè mwen di nou sa, bò limen sigarèt, bò limen sigarèt. Ah, ou te. Guys, mwen achte sigarèt yo, mwen di m ap prank li. E byen konte mal kalkile, m pa konn kòman l fè wè kamera, m sere l, m sere l, but li wè l. Dezole, men kanmenm nou wè kòman l reyaji, nou wè kòmsi lè w ting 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 l ap vin pa aksepte. Antouka, si w te enjoy ti videyo sa, pa bliye fè sa ki pi enpòtan an, abòne avèk chanèl la, gade tout videyo yo, ba li yon like, epi. W ap di Team Stanley? W ap di, m ap di Team Stanley. W ap di Team Vani. Ok, pa gen pwoblèm. E mwen ki te fè l avan. Les femmes d'abord. Team Stanley. Team Vani. Mèsi avèk ou menm ki te gade tout videyo an e nou di w n ap travay pou n toujou satisfè w. Vani? Mèsi avèk ou menm ki te gade tout videyo sa a. Pa bliye lage nan kòmantè lan pou di ki videyo ou ta renmen nou fè pou ou epi pwochèn videyo a n ap satisfè w avèk videyo ou ta renmen nou fè pou ou a. Pa bliye. M pa fimen non mezanmi, m pa fimen. M gen brikè, m gen sigarèt. Pa bliye abòne avèk chanèl la si tout fwa videyo nou yo mache nan sanw, ba nou yon like epi patajel avèk fanmiw zanmiw. Bye! Bye!